Arab la li menm fenk debake e sou kanal la la pou nou ka pi presi, misye debake nan jaden Bwa Kale a. Nou konnen si jaden sa se JPK, jaden pap kanpe, Arab la li menm li debake lan Nòdès pou l fè solidarite avèk Bwa Kale e pou l vizite kanal la tou. Sou rimè ki t ap kouri ki te di ke kanal la li menm li kraze, Arab di li menm kanal la pa kraze, okontrè gen kèk ti bagay ki andomaje men sa pa ka anpeche kanal la li menm li fonksyone. Se konsa sa li menm li ye medam mesye, n ap remake Arab la akonpanye avèk Woodlens ebyen pou al rann vizit nan jaden GPK. Alò lè nou konnen sitwayen sa ki rele Bwa Kale, alò pou batay sa ke li t ap mennen nan espas tè sa ki gen men Codevi sou li, ebyen ki arive nan prizon nan moman ke n ap pale la. Ebyen Arab la li menm kòm yon revolisyonè ki toujou ap ebyen pale sa ki bon, toujou ankadre sa ki bon, ebyen li te jije nesesè pandan ke l prezan nan espas la pou l te kapab al vizite ebyen jaden GPK. Ebyen ann rete konekte, nou pral fè w viv kòman sa ye. Bonjou mesye dam, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou la, nou la, nou la. Nan jaden an dirèk. Nan jaden an dirèk, felisitasyon. Liberal la. E pou sa y arete Bwa Kale. Ki vle di Bwa Kale pa pitit Desalin? Èske Bwa Kale pa pitit Desalin? Èske bout tè sa ye pou la Repiblik Dominikèn? Poukisa y arete Bwa Kale? Pou bout tè Desalin nan? Paske l ap fè jaden. Anben nou menm e pou nou mobilize. Mobilize! Pou n al mete Bwa Kale deyò! Mobilize! Depatman Nòdès mobilize! Le Gran Nò mobilize! Pou n al met Bwa Kale deyò! Èske se ak zam yo te pran Bwa Kale? Èske se moun Bwa Kale te kidnape? Kiyès Bwa Kale te touye? Paske l ap fè jaden pou l retire grangou nan vant li, nan vant frè l ak sè l yo. Se pou sa yo arete l. Yo pa arete l, yo kidnape l. Poukisa yo kidnape Bwa Kale? Poukisa yo kidnape Bwa Kale? Enben jodi a, moun nan Nòdès mobilize paske se pou sou bout tè Desalin nan Bwa Kale chwazi fè jaden pou l retire grenn vè anndan vant li, anndan vant frè l ak sè l. Yo chwazi kidnape Bwa Kale. Menm jan lafwa dènye, yo te kidnape Arab. Jodi a, Arab ka jwenn liberasyon l, men e pou l kanpe pou l batay pou frè l Bwa Kale. Se youn nan jèn gason lè m gade sou rezo sosyo, menm jan mwen menm mwen konn ap gad tèt mwen, m gade m wè Bwa Kale s on dezyèm Arab. Bwa Kale s on dezyèm Desalin. Bwa Kale s on dezyèm Chalmay Peral. Lè Bwa Kale pale, li moutre nou enpòtans papa nasyon an genyen. Paske Desalin pa t kreye nou pou n t al imilye an la Repiblik Dominikèn. Desalin pa t kreye nou pou n al imilye nan Biden. Desalin pa t kreye nou pou n al imilye kèlkeswa nan peyi nan mond lan. Men richès la kote l ye? Richès la se la. Se pou richès nou an yo kidnape Bwa Kale. Jodi a, Arab mande si Bwa Kale pa ka libere, anben, n ap pase alaksyon nan jou k ap vini la yo. Fòk Bwa Kale libere. Nan jou k ap vini la yo, kreyòl pale, kreyòl konprann. Menm jan yo te kidnape Arab, yo t al boure l nan prizon. Men, nou te wè te gen aksyon ki te poze. Men, m bezwen pou tout pèp la poze aksyon. Mande liberasyon Bwa Kale. Sou tout rezo sosyo, mande liberasyon Bwa Kale! Èske yo te pran Bwa Kale ak zam? Non! Èske yo te pran Bwa Kale nan vòlè? Non! Konbyen moun li touye? Non! Konbyen moun li touye? Non! Poukisa yo arete l? Poukisa yo arete l? Leve kanpe! Leve kanpe! Pou Bwa Kale libere! Leve kanpe! Pou Bwa Kale libere pou l vin kontinye fè jaden. Bwa Kale! Bwa Kale! Pote Bwa Kale! Yon abitan ki t ap travay lè w wè l nan mache sa rapòte. Bwa Kale! Pote Bwa Kale! Bwa Kale! Pote Bwa Kale! Yon abitan ki t ap travay lè w wè l nan mache sa rapòte. Ok, ok, mil mèsi. E atravè de jounalis yo, ke m felisite w pou Arab. Arab, ou gen dwa pa konnen m. Mwen, m son nèg, son imigran, sou tout rezo sosyo ke m ap swiv ou. E si ou ta vin parèt la, si w nan travay ou, depi kapital Pòtoprens kote ou, e yo te arete e yo te touye Jovenel Moïse, sou tout rezo sosyo, si w te yon nèg ki t ap bay fo foulay, m pa t ap vin la. Mwen m son dyaspora m ye, ok? Papa nou k ap travay nan tè a, papa nou. Sa vle di Bwa Kale te reprezante kòm yon papa pou nou nan tè a. Kòm yon papa, se sèl li k fè sa k fèt an Ayiti. Ni grenn prezidan pa janm fè sa k fèt la an Ayiti. Kenn moun an Ayiti pa fè l. Paske li menm se yon pwoteksyon pou pèp la. Kit ou travay la, kit ou pa travay, ou pa ka pa èt la pou di w grangou pou l pa ede w. E moun ki vle volonte mete men tou pou nou fè travay la. Men lè yo kenbe l la, si yo pa t kenbe l nan prizon, nou te gentan fin plante wi. Pandan yo kenbe l la, men tè a nan men nou la. Pandansetan nou pa gon moun k ap ede nou. Se ti mayi n ap mete, ti pwa n ap mete ladan l. Pandansetan nou pa gon reskonsab vre ki pou ban nou bon plan pou nou ta plante l. Men si l te la, sa yo t ap gentan fèt deja. E jodi a, mande 12 èdtan pou yo ban nou, papa. 72 è de tan. 12 è de tan pou yo ban nou. Si yo pa ban nou, nou menm, n ap pran lari a. Mèsi. Dakò.